pa menm konn sa k pase a la menm nan kay la. La m wè mari m nan vini l ap ranje kabann, l ap bagay poutan kay mwen te byen ranje. M kontan sa mari a. Sa k pase w la? Sa k pase, sa k rive m nan fè tèt ou fè mal la? M prale lakay mwen. E pa mete m deyò a? A ou mèt ale, m pa pou m ranje soti. Kòm m prale ansanm e pa mwen. M ap prale avè w, sa w gen la w ap fè bagay konsa? Ann ale, m ap prale avè w. Ou konnen m ka jete w. Alo? Sa k ap fèt la kòkòt? Bon, m pa bezwen twòp pale anpil byen ke w poko wè kiyès. Se Dave, m ap tann ou sou plas la tande. Ebyen ok, m ap tann ou. Fè sa vit. Tou bon, yon fanm ki renmen m deja, fanm la ap mouri pou mwen, fanm la ap di ann fè krèy. Fanm sa m ap pran l klè. Poste m la. Mwen trè byen. Sèlman m panse a ou. E vre? Kèt, ou wè bo m la cheri, ou gon ti sik nan bouch ou. Kèt, kòman w fè dous konsa? Konsa w dous vre? Ò baby, ou wè lè w te konn ap pale avè m lòt bò a, se pa pè m te pè. Men, ou konnen, akoz ou fèk vin nan kay la, fòk ou fè yon ti jan kapris paske, ou konnen, ou pa demontre twò, twò fò, ou konprann? Men m renmen w anpil cheri, ou konprann? Se vre. M te byen renmen w, wi. Men kounyela, fò w di m kòman nou pral fè l, kòman nou pral fonksyone, paske m pa ta vle moun konnen. Non. Jòj? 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 Mwen ansent. Jòj? M fout di w m ansent! Se kòmsi se yon vwa k ap pale ansanm avè m. Jòj. Jòj. Vwa sanble avèk Michel. Ou kwè vant mwen ta twò plen yè swa ki fè m fè rèv sa? Antouka. Kote bebe fè la? Cheri? Cheri! Sa m pa renmen an, depi l leve, ou mande se pwa l al kale a li mennen aparèy yo, li pa fè anyen konsa. Ou serye? Wi cheri, m serye. Bon, kote m konsa menm? Waw baby, waw. Cheri, waw. Ou fè m ap santi m ap viv baby. Waw. Dakò, ok. Bon, m pral chita kounya. M pral chita pou m esplike w kòman m pral fè sa. Se konnen m renmen w anpil. M renmen w anpil, anpil, anpil. Mwen a Bea, ki se sè nou zanmi. Non, men pa esplike m de Bea, pale m de Vanessa, e Vanessa k madanm ou. Non, se, ok, se vre, Vanessa se madanm mwen. E mwen renmen l. Cheri, sa m ap byen di w. Non, non, ann kite Vanessa la. Kounye a nou pral jere ka a. Men chita, m chita la. M pral chita, ok, ann chita cheri. Ou konn sa m pral fè la? Bon, telefòn nan sone. Men mwen, cheri. Bem, kòman w ye? M anfòm, sa w gen la? M te deyò, ou konnen m t ap prepare yon ti manje pou ou. E wi, manje a poko kwit? M poko kwit non, sa w gen la? M pa gen anyen non. Epi w fè kalte bri sa yo? Ou konnen m t ap dòmi, m pral sòti bem, m ap vini. Kote w pral la? Bon, m ap prepare manje pou ou. Non, m ap vini kounye a, m pral chèche yon bagay deyò a. Men cheri, poukisa w pa rete tann manje a? Non love, m pral chèche yon bagay, m ap tounen kounye a, ok? Al pran yon bagay mwen deyò a pou m ka, yon ti dlo pou m ka bwè. Vanessa pap konnen anyen. E ke l konnen paske frè w la konnen se li k mennaj ou. Men mwen menm, m p ap vle pou Bea dekouvri ke ou ansanm avè l. Li ka fè w jan l pa konnen kòman pou fè pou ta soti vin jwenn paske m ap viv mwen sèl. Lè sa, wi, m ap viv mwen sèl. M pa ka sipòte w e Vanessa pa konnen anyen. Ou sèlman ba Vanessa yon pawòl di ke ou al lakay yon kouzen w, ou vin abite avè yon kouzen w, paske ou twouve l twò bonè pou ou nan relasyon ansanm avè l lakay li. Ou gen may pou sa? Ebyen ok, mwen kontan ke dèske ou gen may pou sa, n ap ka jere sa, men lè m ap vin lòt bò a, m ap demontre Bea ke m pa konn anyen de ou menm, paske konnen fanm sa frajil anpil, li gen zam m pa vle vin fè elan sou mwen avè zam lan, wè lòt jou se mwen ki te sove w. Wi, wi, son di. Wè se mwen ki te sove w. Wi, wi. E m pa kwè, m panse ke tout bagay ap klè, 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 klè cheri. Epi lè sa w ap pou mwen, e pa vre? Wi cheri. Waw, lontan wi, lontan m renmen w depi m parèt la menm. M si tèlman renmen w. M pa konn menm, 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 menm. Waw, waw, cheri. Kè kontan cheri. Mesi, bon sèl bagay. Alo? Nisha? Sa k genyen, Jòj? Ok, èske èske w ka ban m 5 minit? Kote w ye? M bezwen w pou n fè yon ti pale. Pou fè kisa? Waw. Cheri, mwen bezwen w. Ou. Ebyen, menm sou pakè a m ap tann ou, fè rapid paske m pral ale. Epitou kòb la mwen m te mande w la, tonnè kraze m, gade m ap fè zen pou ou wi. Toujou yon afè kòb, ok m konnen m ap voye kòb la pou ou, men pou ki rezon, pou ki rezon ou, ok m ap vin kote w kounya. Ok pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa bezwen konnen. M ale tchaw. Fè rapid m ap tann ou. M ap mache ak kòb la pou ou, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, m ap vin kote w kounya. Ale. Pa vin pale m de bagay. Kisa l pa di m la? Antouka m gon bon nouvèl pou li men m di l poko di sa. Kote l ap soti la? M degaje m al achte balèz wi. Si m koute bagay sa m nan mete chapo. Se bagay sa pou kite chapo. Oh Mwen wè Dave te kite telefòn li la, ki mirak. Li sa ke l pa di m li rive a. M byen kontan l kite la paske nimewo frè l la fò m gen. M pa t ap mande li non men m jwenn telefòn nan fò m pran nimewo frè. Pase ti manzè sa twò sou m. M pral rele l. M pral rele l pou m pote frè a plent. Eske mwen m pa pi gade l fache avè m tou non. Men manzè derespektan twòp m ap rele l. Ah cheri. Cheri men dlo a wi chouchou. Ah m pap gentan bwè dlo a non. Oh bwè dlo a non cheri. M vini kou. Wap gentan bwè dlo a men dlo a. Baby. Bwè l non. Sak pase sa genyen? M pa genyen non kè. E poukisa w pa bwè dlo a? Ban mwen bwè dlo a cheri. M vini kounya tande cheri. Sa kap pase konsa cheri menm dlo w mande m ah. Kèt mesye m kòmanse pa ka konprann mari m wi mesye. Bon sa kap pase l konsa menm dlo li voye m al dèyè dlo pou li. Li rele m al dèyè dlo pou li men m vini avèk dlo a menm dlo a li pa bwè. Men yon sèl bagay lè w al bwa cheri fò w fè tankou w pa konnen m. Non, m pap demontre sa. Bon ou wè m gen. Ok. Epi pa demoutre w tèlman jalouz. Ou konnen jan m wè w la ou gèlè jalouz. Cheri m jalouz se vre men m konnen kòman m ap jere sa. Fò w pa fè m fè twò gwo jalou ou pa konn. Non mwen m pap fè w fè jalou men w konnen m a Vanessa cheri. Wi m kon. Men m pa ta vle w panse mal pou Vanessa tou. Non, non. Non, ou konnen m renmen w men m pap panse mal de ou. M pa t ka tann jou sa non baby. E mwen menm, pou chak jou je m la nan telefòn nan m ap gade si w rele m, w ap rele m. konnen se mwen ki te ba w pa m nan. M pral di w yon dènye bagay pou m ale paske. Konsa sa pa rive jwenn mwen, pa konn sa pou m fè non paske si se konsa fanm ak gason ap toujou gen difikilte, toujou gen pwoblèm. Men fanm m gen kontwòl moun sa plede rele mari m vire tounen an, lè dlo pou l bwè, m pa konn konbyen fwa ti detan pou m bwè yon dlo moun nan oblije ap kouri a tèt cho. M pa ka kwè ke se yon fanm pou l ta genyen. Bon, m jis kwè nan li, m panse pwoblèm travay la. M ka panse ap travay la, m panse. M pa kwè se yon lòt bagay. Kay travay la, men paske m pa ka konprann sa k ap pase a non. M p ap fè w soufri. Paske m te gen lontan m ap chache yon moun. Paske Vanessa pa vle sòti. Vanessa tout lajounen li ret nan kay la, li pa vle pou m fè yon pa. Li toujou vle pou m ret nan kay la ansanm avèk li. Men m te bezwen moun ki pou m sòti n al sou ti plas, al fè ti nan restoran. Paske ou konnen m pa konn isi a, ou konprann? Cheri ou pap gen pwoblèm sa e m gen lajan. Ou gen kòb? Waw madanm mwen nèt cheri. Waw ooh cheri. Oh ou gen kòb vre cheri? M gen lajan. Antoulèka w a chanje telefòn nan tou wi cheri paske telefòn nan pa bon. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm m chanje tout bagay, tout sa w bezwen. Ou tande? N ap soti lè k fè nou plezi. Vanessa pa vle soti, mwen m ka soti ansanm avè w, m ale kote w vle ansanm avè w, m ka jere sa. Ok. Ebyen, antouka, ou konnen m pa vle w ret anpil bee, m vle w ale. Antouka, m panse a sa. Ok, m ale, m ale, paske ou konnen m pa vle w tèlman prese, paske ou konnen bagay la ye. M met poze cheri, kounya e madanm mwen ye, madanm mwen. Ok bebe. Ok, ciao. Gad yon nèg dous. Ouh. Ouh. Menm bagay la grate m wi. Jan nèg sa dous. Jan nèg sa pap tiye. Anmwey Vanessa mouri. Bon nèg la nan men Vanessa kanmenm. Pa gen pwoblèm sa. Dja ale Vanessa ou nan woulò. Nèg sa ma kite l pou li. Hey baby. Ça va? Chita non, chita, chita, men mwen. Kòman w ye? M gen enpresyon ou wè m bon fòm, sa gen. Sa va, m wè w vin pi bèl, ou vin pi gwo. Sa k pase? Bondye sou kè m. Oh shit. E mwen m pa sou kè w? Sa bon, ey, avèk kote w, kot kòb la m te mande w la? W ap kite sa pran de twa semèn pou ban mwen l? Si w kite de twa semèn pase w pa ban m kòb sa, lakay Bea m prale wi, m gen, m sèten dòmi anndan kay sa, e ni m p ap dòmi atè. Babe, poukisa w oblije ap di. Tache rad la non. Dakò cheri. Baby, m pa janm rankontre avè w yon jou pou w di m yon lòt bagay ki afè kòb. Depi kilè m te mande w kòb sa? Kòb sa prèske gen bra wi. Cheri. Pasyans mwen bout. Je sais. Pasyans mwen bout. Ok. Lè m vin kote w, ou pa fè m santi ke prezans mwen enpòtan pou ou. Poukisa lè m vin kote w. Ok, ok, ok. Ok, m bay fè ti goumen pou di m fò m wè w, ok? Premye fwa m alèz avè w konsa wi, m premye pa pou tout tan. Kòman sa cheri? Mwen m ta vle l pou tout tan. Ki chanjman w wè m gen nan kò w? Bon, se m pa. M wè w vin bèl, ou vin gwo, ou vin waw. Se kòmsi m ta di se yon zanj ki desann ki kanpe anfas mwen. Ok. M pa ka fè efò nan moman an. Sa k pase cheri, ou malad? Wi, depi avan yè m pa santi estomak mwen fin ok. Sa k pase bebe? Epi ou pa rele m pou di m sa, sa k pase? Ou foule oubyen ou manje yon bagay ki deranje w? Li pa pote m byen. Poukisa ou pa rele m cheri pou m mennen w lopital pou m konnen sa k pase? Cheri ou gentan tounen? Oh sista cheri. Sa k ap fèt? Sa k pase? Kouman w ye jodi a? Depi m wè w kè m kontan paske m gentan konnen gen manje. Oh ok gen manje vre paske m konnen ke nou se sèl moun ki sou. Nou manje wi, diri, diri, diri. Kòman ki bagay wap pale ki diri, kòman diri a? Ah met ti bon m di bagay, met ti bon mwen. Kòman sa? Humm. Devine kisa m pral di w la. Bon cheri m pa ka devine sof ke m ka imajine m sèlman ke ou se yon fanm ki bèl, ki resplandid tout sa. Se pa sa. M jis gen yon ti rèv k ap grandi nan vant mwen. Pa gen. Kwa? Repete sa pou m fè pou ou. M gen yon ti jòj k ap grandi nan vant mwen. Men. Vini, avanse! Non, non, non. Talè, t'es sérieux la? Talè, talè. Avanse! Vin mare vant mwen. Vin woule, vin woule pitit ou. M ap ba w kou wi. Manyen vant mwen. Non, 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 talè, talè, talè. Ou konnen m gen madanm? M ap rele Bea wi. Sa w pral fè la? Ou konnen m gen madanm epi ou vin anonse m yon nouvèl konsa? Ban m telefòn mwen. Kisa w vle m fè nan ka sa mwen menm? Wi, telefòn mwen te gen mwen. Kisa w vle m fè nan ka sa? Vini, vin manyen vant mwen. Bebe bezwen love. Ban m telefòn mwen, Jòj. Vouzan pou ou tande. Shit! Kèt! De pye m pran nan yon sèl soulye. Oh Bondye, sa k te mete m nan sitiyasyon sa papa? Waw! Kèt! M pa konn ki pou m monte, m pa konn ki pou m desann, m pa konn ki pou m fè. Jezi, sa m pral di madanm mwen? Kisa k pase jodi a la? Kòm jan w la tout ap fè w la vre. Kisa k pase? Non cheri, ou konnen ke Kisa m panse te manje? Non, ki bagay manje w ap pale a la? Sa panse de mwen menm boo. Ah, ok, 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 m konprann. Ou konnen m pa ta di Angela non. Ki bagay Angela w ap pale m la? Vanessa. Ki bagay Vanessa w ap pale m nan bullshit de Vanessa w ap pale m nan la e mwen k anfas ou la w ap pale m de Vanessa. Ki Vanessa sa? Cheri, sa pa nan panse m. Bon, jan w tande frè w la pa la, sa w panse? Jan sa ou wè lè konsa, dayè w ap fè m kite. Kote w te ye a, m pa menm kwè w gen kòb menm. E ou konnen frè w la se yon sipèsta li ye. Ou pa konnen si w t ap jere m byen, ou konnen chak fwa ou bezwen lajan ou t ap jwenn. Poukisa? M t ap toujou ba w lajan. Frè m, ki kè m pral gen pou mwen m souvan? Ki bagay ki kè w pral genyen? Kè w gen menm jan avèk moun? Ki bagay w ap pale frè w, frè w, frè w la? Ou panse bagay sa bon? Frè w, men mwen m pa anyen pou ou. Labib pa konnen mwen avè w nou fanmi non. Kite m ale tande menn. M jere sa. Shit! Ok, m konn sa map fè. M konprann. Nisha! Cheri m pale w, vin pale w bebe. Vin pale w, cheri m pale w. Ou pa ka anonse m yon nouvèl konsa w ale. Vin pale w bebe. Vin pale w cheri. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Cheri, cheri, ok cheri. M dakò a sa w di. M dakò bebe, vini. Ok bebe, excuse, excuse, excuse. Ok, excuse. Pitit lan bezwen love. Ok. Ou pa bezwen ba l love ankò. Tande, fè m pale. Ok. M pa bezwen love men ki pou ki woule, ki pou ki woule vant mwen kòm ou wè sa makak gen lè w panse se pou yon lòt nèg li ye, se pou ou li ye. Sètadi pitit lan pa pou mwen, jan w di an. Pou ou li ye! Epi yo di konsa ki ou pral jwenn ou pou pral. M pa jwenn yon lòt moun ki pou ki ba l love. Ok. Nisha, ban m di w yon bagay. Sa gen? Ou konnen nan moman nou pa t pare pou sa. Tande cheri, pa enève. Nou pa t pare pou sa. E sa k rive a se yon aksidan ant ni mwen menm ni li. Aksidan? Pitit pa m nan ki aksidan? Bouch ou pa tranble lè w ap di bagay sa? Aksidan? M vin twouve ka on ti jan konplike cheri. Sa k konplike konsa? Ban m di w yon bagay, m pa konnen ke si w ap aksepte sa. Kisa w panse? Ann jere sa. Ann tou jere sa nan moman la nou fè kèk lanmou bagay sa yo. Lanmou tou. Ou ti wè nan koukouy nan la, ou poko janm bouch yon fanm ditou.